Hello mes amours, kòman nou ye? Byenveni sou chanèl la ki se Cuisiner avec Vava. Jodi a mwen pote yon bèl ti resèt pou nou, yon bèl ti manje kreyòl. Yon ti manje ke tout moun renmen, sitou gason ayisyen. Pi fò gason ayisyen renmen. Mwen, jodi a nou pral fè yon mayi, mayi moulen kole a sòs. Mayi lakay, mayi ayisyen. Kisa n ap bezwen? N ap bezwen tout engredyan sa yo, nou gen vyann nan, nou gen ten, nou gen piman dous, nou gen pèsi, nou gen tomat, nou gen sitwon, nou gen zonyon, e nou gen ji kokoye, nou genyen Jiwòf. M plis konn non an pòtigè. Ok, nou pral kòmanse. Pou n kòmanse, n ap netwaye vyann nan. Mwen te tyen aske mwen netwaye vyann nan devan nou pou nou wè kijan Vava marinen vyann lakay li. Ok, nou netwaye vyann nan, nou koupe l. Kounya, n ap filange vyann nan. Nou retire eksè grès yo, grès ki nan poul la. Nou retire yo, grès ki anba po poul yo, avèk sa nou rele lakay nou Ayiti ki se vlen an. Nou retire eksè a. Nou filange poul la, kwis poul la de kote. Epi, nou pral netwaye sa ankò. Ok. Èske nou wè? Byen fasil, byen senp. Gen moun ki pa retire l. Mwen pap jistifye tèt mwen. Mwen pap kont on moun ki pa retire l tou paske chak moun fè manje jan yo konnen. Chak moun fè manje jan paran yo te aprann yo. Nou pral filange poul la ankò. Etan done ke kwis sa pi gwo pase lòt la, mwen tyen aske m fann li 3 kote pou ti sèl ka byen antre ladan. Kounye a nou pral nan antre kwis la. Nou retire eksè grès sa yo ki la a. Ok, wè. Nou pase ti pwent kouto a. Mwen renmen netwaye vyann avèk ti kouto. Jodi a nou pral byen manje avèk Vava. Mwen pral filange antre kwis la konsa. M ap fè efò pou m filange l an 3 pati. Paske gen moun ki pa konn sa, konsa tou gen moun ki konnen ki pa retire l. Gen yon venn ki nan antre kwis la, men li, ki avan zo a, ke mwen menm mwen toujou retire. Men li. Mwen toujou retire l. Paske lè w ap manje antre kwis la w jwenn venn sa, menm ke l fri, venn nan toujou, depi w ap manje l ti kras pa ti kras, venn nan toujou pase nan men w oubyen anba bouch ou. Men li. Mwen tyen aske mwen retire li. Men li. Wè li? Mwen tyen aske mwen retire l. Sa ka rive gen moun ki pa retire l. Men mwen menm, men venn nan. Ankò. Men mwen menm, mwen retire yo paske mwen renmen manje poul mwen pwòp. Mwen retire eksè grès la ki sou kote sa. Ok. Mwen pral filange l on fason ke pou m te ka retire venn ki nan pati sa. Depi w pase kouto, w santi kouto a antre nan vyann, w ap jwenn venn nan. Men venn nan. Depi w byen filange vyann ou, premye filange a, w ap pase kouto a, depi l antre nan vyann, nan chè a, w ap jwenn venn nan. Dezyèm nan ap pase sou zo a ki nan antre kwis la. Men li. Ok? Mwen retire yo. Men li. Kounya, mwen kapab di, vyann mwen pwòp. Ok? M ap retire eksè grès ki nan vyann nan. Ok, cheri m yo? Pandan se tan, mwen genyen yon kaswòl ke mwen pral mete, ke mwen mete deja, mwen poko limen fou a. Mwen genyen yon kaswòl, ke mwen mete dlo ladan l avèk pèsi, avèk on bò sitwon, mwen mete bò sitwon an tou. Mwen mete ji sitwon epi mwen mete bò sitwon an ladan l. Mwen pral limen l pou m chode vyann nan. Ok. Kounya mwen prale nan lavaj vyann nan. Ti tab sa mwen itilize l pou m koupe vyann. Kounya mwen pral koupe yon sitwon. Etan done ke vyann mwen pa anpil, menm ke w wè tout sitwon sa yo la, nou mete yo la jis, nou mete yo la. M ap koupe sitwon sa. E nan menm sitwon sa, nan menm 2 sitwon sa, m ap fè asid vyann nan. Nou pral pran epis la. Ebyen ok cheri m yo. Nou byen sizonnen vyann nou avèk sitwon, ji sitwon. Kounya nou pase vyann, nou pase sitwon an byen sou vyann nou pou vyann nou ka byen santi bon. Ok, kounya nou pral mete yon ti kal sèl ladann pou nou bwase yo ansanm. Epi n ap kite l o repo pandan 2 a 3 minit, pa anpil. Yon ti kal sèl, nou mete ti sèl sou li. Epi n ap mete yo, bwase yo ansanm. Ok, kounya nou pral kite, nou wè kijan l ye? Nou pral kite l o repo pandan 2 a 3 minit, pandan ke nou pral prepare sazon nan, asid nou. Ok? Kounya, pou nou prepare asid la, la nou genyen ji sitwon, epi nou genyen magi, yon ti poud magi, paske nou pa manje anpil magi, yon ti poud magi, epi nou genyen sèl. Nou pral mete epis nou ladann, ki se epis, nou fè epis an kantite, paske pa gen tan. Nou fè epis an kantite. Nou mete 2 ti kiyè epis edmi. Epi, ok, kounye a nou pral bwase yo ansanm. Trè byento sou chanèl la, m ap moutre nou kòman Vava fè epis li sèvi. Byen ke chak moun fè epis yon fason, men m ap moutre nou kòman Vava fè epis lakay li. Ok, nou genyen sazon nan. N ap mete l konsève. Ok mes amours, nou fin rense vyann nou. Nou netwaye l e nou rense l byen rense. Kounye a se moman pou nou chode vyann nan. Nou genyen dlo a sou dife a ki gentan bouyi. Epi kounye a nou pral chode l, nou pral vide l sou vyann nan. N ap chode vyann nan. Ok. N ap chode ti vyann nou. N ap kite l fon ti chode tou piti. Tou piti. Pandan 1 a 2 minit. N ap kite l fon ti chode poutèt kisa pou n te ka fè preparasyon sa n pral met nan vyann nan. Nou pral lave piman, bouke gani, nou pral fè preparasyon, n ap mete l o repo pandan 1 a 2 minit. Sa se epis nou n ap mete pou nou marine vyann nan. Nou mete epis. Youn nan bagay m renmen fè lè m ap tranpe vyann, m renmen mete ti moutad ladan l. Sitou vyann poul. E sa k fè mwen pa itilize anpil sitwon. Poutèt kisa m pa itilize anpil sitwon paske moutad la si. Ou konprann? Sitou vyann poul. Mwen renmen itilize moutad nan vyann poul a mò. Mwen renmen itilize li. Kòm ou ka wè, vyann mwen, li byen marine, santi bon. M ba w garanti, si mari w fache avè w, fè ti manje sa pou li, paske gason ayisyen renmen vant yo. Fè ti manje sa pou li. Ti mayi moulen kole, sòs pwason, mayi moulen kole, sòs vyann. Nou rense ti bòl la tou piti. Kounye a mwen pral mete yon ti gout dlo ladan l, yon ti gout dlo, paske mwen renmen lè vyann nan bouyi ak asid. M pa renmen mete dlo nan vyann. Mete yon ti gout dlo ladan l. La a mwen gen tout engredyan m. Mwen gen magi, mwen gen sèl, mwen gen asid sitwon an, ki se ji sitwon an. E kounye a, mwen pral mete yon bèl bouke gani. Ok, mwen mete l nan mitan. E m ap mete piman sa a ladan l tou. Mwen mete l la. E mwen pral mete ti tomat sa ladan l pou l ka bouyi ansanm avèk li. M ap koupe tomat mwen. Mwen pa tèlman renmen retire kè tomat la, men mwen retire tèt tomat yo. Ok. Mwen koupe tomat mwen. Kounya, m ap itilize ti kouto a pou mwen te ka koupe tomat mwen konsa. Mwen mete l sou li pou l pran bon ti bouyon. Ok, zanmi m yo? Pa bliye abòne ak chanèl la, envite yon zanmi w abòne ansanm avèk chanèl la, m pwomèt ou, ou pap regrèt. Paske nou gen de resèt ki pou vini, se bagay malè. Ok, m ap rense men m, swiye li. Kounya cheri m yo, men kijan mwen pral toufe vyann mwen. M ap toufe l pou l kwit, e lè l fin kwit, m ap moutre nou rezilta a. Ok mes amours, nou kòmanse avèk pwosesis mayi moulen an. Nou mete chodyè nou cho, nou mete epis nou ap fri. Nou mete bon ti kou epis. Sa k fè mwen renmen mete anpil epis nan manje m, se paske epis mwen toujou gen anpil lay. Mwen renmen lay anpil, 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 anpil. Ok, sant lan santi bon. N ap kite epis nou fri. M ap moutre w tout bagay paswa paswa. La a, m ap ajoute pwa mwen. Mwen ajoute pwa a. Epis mwen pran bèl ti koulè byen jòn. Mwen ajoute pwa a. Pou pwa a fri, m ap ajoute yon ti kras sèl nan pwa a. Paske depi w ap fè manje kole, depi pwa w gen sèl, manje a ap gou. M ap ajoute yon bouke gani. Mwen mete yon bouke gani. E m ap ajoute yon piman ke mwen pral pike jiwòf ladan l. Paske m pa renmen lè m jwenn jiwòf nan manje. Men, m ka pran ti gou jiwòf la nan manje a. Yon bon mayi moulen kole ak pwa. E sesi, la mwen genyen vyann nan k ap bouyi. Se kounye a m dekouvri l. Mwen tyen aske l byen bouyi. Mwen lave piman m anvan m mete jiwòf ladan l. Mwen lave piman an. Mwen mete bon ti kou jiwòf. Kounye a, mwen pral toufe pwa a pou pwa a ka pran bon sèl, bon gou. M ap bwase l tou piti. Mwen renmen lè pwa a byen kuit pou mayi moulen an byen kole. Cheri m yo, pwa a pran on bon ti tan depi l ap fri. Kounye a, mwen pral adisyone ji kokoye a. Mwen adisyone ji kokoye a. Mwen pral kouvri l pou l byen. Ok cheri m yo, kòm nou ka wè, la mwen genyen ji kokoye a ki antre nan pwa a. Kounye a mwen pral ajoute dlo pwa a. Mwen ajoute dlo pwa a ki pral kuit mayi moulen an. Ok. Kounye a, mwen ajoute yon ti gout dlo. Kounye a, mwen pral mete yon ti moso piman dous ke mwen te rache. M ap mete bouyi ladan l. E m ap itilize yon kib magi pou m mete bouyi ladan l. Ok. Mwen itilize yon kib magi. Kounye a, m ap kouvri li e m ap kite li kuit, m ap kite li bouyi pou m te ka mete mayi a. Annatandan, mwen pral kòmanse lave mayi m. Yo, kòm nou ka wè, mwen lave mayi mwen e mwen mete l nan dlo a ki te gentan bouyi. Kounye a mwen pral mete yon ti kal bè, yon moso bè ladan l. Mwen mete yon moso bè. Se sèlman bouke garni an ki demare. Mwen pa mare yo a plastik, paske m pa renmen lè moun mare bouke garni a plastik. Mwen mare bouke a a li menm ankò. Ok? Sa se mayi mwen ki pral bouyi. Kounye a mwen pral kouvri l byen kouvri pou l bouyi. Lè l prèske fin sèch, m ap retire bouke garni an ladan l. Pèsi yo ki eparpiye, m ap retire yo. Kounye a mwen pral kouvri l pou l ka ban m, lè m fin dekouvri l, li pral ban m yon krèm pwès anlè. Lè sa a, m pral jwenn fason pou m retire bouke garni an. M ap kouvri l, mwen pral gade kòman vyann mwen ye. Kounye a, mwen, men vyann mwen, mwen dekouvri li, ou ka wè kòman li ye. Kounye a, mesye a mande m pou l fri. Mwen pral mete ti lwil cho, vyann mwen gentan kuit, pou m fri ti poul la. E nan menm chodyè sa, m ap fè sòs vyann nan. Poutèt kisa m ap fè sòs vyann nan nan chodyè sa? Paske la ou kapab wè, se pa boule l boule. Li kòmanse pran koulè, li te kòmanse pran koulè. Avèk la sik vyann nan chita, e tout epis la tou, li rete anba l, l ap ba l bon gou. Kounye a mwen pral kòmanse pwosesis pou m fri vyann nan. An menm tan tou, m ap tou fè sòs la. Ok cheri m yo, kòm nou ka wè, mwen gentan fri vyann mwen, epi mwen mete li nan sòs. M renmen vyann nan fri nan sòs. Sa a, se zonyon mwen te rache, zonyon avèk pwavwon. Mwen pral mete l sou li, epi m ap etenn fou a. Ok. M ap etenn fou a pou zonyon an pa kuit, ni pou pwavwon an pa kuit. Ok. Mwen kite l. Mwen pa fin kouvri l nèt. Paske si m kouvri l nèt, chalè a ap kuit zonyon an. Ok. Sa a se mayi moulen an. Waw! Men li, zanmi m yo. Mwen te kouvri l deja. Mwen te retire pèsi a ansanm avèk ten an. Kounye a, mayi moulen m ap bouyi. Pòtòf, pòtòf. Wou! Ki gason ayisyen? Ki ayisyen? Ayisyen, natif natal. Li te mèt yon ayisyèn. Natif natal ki ta pase lakay ou. Li ta wè w ap fè ti manje sa pou l pa fè lè a pou l pa tann li. Humm! Pako gen moun. Spesyalman mari m l ap fè lè a lakay ou l ap tann li pa vre cheri? Mari m renmen mayi moulen anpil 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 anpil. Ok kounye a m ap kouvri l epi mwen pral desann dife a. Apre sa m ap moutre nou kijan mwen monte manje a. M ap moutre nou dekorasyon an. Ebyen ok mes amours men dekorasyon an manje mesye a pare mwen konseye w fè ti manje sa pou mari w pou fanmi w vrèman vrèman bon ou wè yon chalè kap soti ladan l. Vrèman bon. Sa se dekorasyon. Ok, mwen pral pote manje a ba mesye a. Se byen domaj ke m pap ka bay moun ladan l, nou pa ka goute. Men, gade byen, w ap wè ke manje a bon, bon, bon. Mwen remèsye ou menm ki te pran san w, ki te pran tan w pou te gade videyo sa a. E m ap di w mèsi tou dèske ou deja abòne sou chanèl la, dèske ou pran san w pou gade videyo a. M ap mande w ban m yon like epi pataje videyo a pou plis moun ka abòne paske nou gen plis, plis, plis videyo pou nou fè toujou. Ok? N ap di w a la pwochèn pou yon lòt videyo, pou yon lòt resèt lakay. Pa bliye, Bondye renmen w, Bondye beni w. Asepte Jezi. Ok, ou wè plat la? Mwen pral deguste. A la pwochèn pou yon lòt videyo. Bye bye!